manje m manje, valè ji m bwè, chak lè w kouche, mwen pa konprann ou menm cheri, sa k pase? Sa k pase? M manke sou bay sèvis? Ou manke cheri, sa k pase? An pou jan m travay pou la yèswa cheri, a pa fè sa cheri. Cheri, valè ji grenadya m bwè, Ji grenadya yo di ki fè moun pi cho, m ba w ji grenadya, m ba w tout ji yo di m ba ou l, ou ret la ou menm jan avèk oh, m pa dakò. Non, non, ban m di w cheri, ban m di w. Sa w konnen k pase, m pa konnen si se lè m te timoun, m pa konnen si se lwa bò manman m oubyen lwa bò papa m ki reklame m, depi m piti m konsa. Epi cheri, mwen menm si m te konn sa nou pa t ap marye. Si lwa reklame w cheri, ou pral nan bitasyon pou wè. Mwen non sèlman m konn sa m ap fè, m konn kòman m ap jere bagay yo. Bon, non sèlman lè travay mwen rive la, m ap gade kòman m ka jere bagay yo. Men non sèlman tou ou konnen, depi m ba w kòb tou, ou konprann? Cheri e pa kòb la k pale. Wè nan yon fwaye, ou ka bay moun nan 10 milyon, sa pa anyen, se afeksyon, lanmou. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm, kòm lè travay mwen rive, n ap jere sa. M pral travay, n ap pale, tande. Enben ok cheri. Dakò, pa gen pwoblèm cheri. Dakò. Yè swa misye mete m sou sa, aprè sa l pa fè anyen menm. M pa gen pwoblèm, m pral pale kouzin nan, m pa gen pwoblèm. M pral di kouzin nan sa. Oh, kouzin. Oh, kòman w ye, kouzin? Sa k ap fèt menm? E pa e bèl moun w ap fè, kouzin? Ah, konn bagay yo, n ap gade apre w, cheri. Ah, di m non, kouzin, kòman w ye? Kote w pral la, di m non? Ah, mwen anfòm, kouzin. Kote w m ta prale wi, kouzin? E vre? Wi, kouzin. Oh, men di m non, kouzin, m te byen anvi wè w. Kouzin, mari m nan, chak lè tankou l kouche, li sòti yon kannannan, li pa fè anyen menm. M kouche kote l la. Monchè, m pa konprann li, m pa konprann li menm. E vre, kouzin? Wi. Oh, monchè, gen anpil nèg nan moman sa a ki gen pwoblèm sa a vre. M tande anpil timoun 2000 yo k ap pale de nèg sa yo vre. Men gen anpil nèg sa yo m pa konnen sa k fè sa. Gen anpil nèg sa yo m wè yo vin pa kanpe sou anyen. Apre sa, di m non, kouzin. Ou fre? Kounye a kouzen, m ta pral lakay ou, men mari m nan pa la. Dja, èske tankou kouzen ou ka al lakay avè m, bagay sa yo? Non, kouzin. Kòm e kouzin mwen ye, m te ka al lakay ou avè w, men e pa pou yon bagay plis ke bagay, ou konprann? E bon? Men. Ebyen kouzen, si e sa ou mèt rete, paske e sa m ta pral di w, si e sa ou mèt rete. Anben, non, kòm ou di m ka al lakay ou avè w, anben, pa gen pwoblèm, kouzin. Bon, sa n ap fè? Nou prale? Nou prale, kouzen. Pa mari m nan non. Ou mèt vini. Ou mèt ale. Bagay mari m nan pa t ka fè pou mwen an, kouzen m fè l pou mwen. Mesye, sa m fè la? Ay. Bon kouzin mwen, gade, gade kòman kouzin mwen fè m byen pase mesye.